bonjou. Byenvini ak nouvo videyo sa ke n pote pou ou. Nan okazyon sa, n pral montre w kijan w kapab arive telechaje FL Studio 12. Pou kòmanse, n ap gade nan deskripsyon videyo a, oubyen n ap gade nan kòmantè yo, n ap jwenn yon link. N ap klike sou link lan. Lè nou fin klike sou link lan, l ap voye nou sou paj sa. W ap gade nan ekran la, w ap wè yon kote k parèt an ble. W ap wè l make descargar, ki siyifi telechaje. W ap klike sou li. Lè w fin klike sou li, w ap wè pwogram nan gentan ap telechaje otomatikman. Mwen m pa fin telechaje l paske m te genyen l deja sou laptop mwen an. M ap jis ale, m ap fè yon klik sou li, epi m cancel telechajman an. Pa bliye mwen menm rezon ki fè m pa fin telechaje l, se paske m te genyen l deja sou laptop mwen an. Kounye a, nou pral chèche pwogram nan sou laptop la, lè nou fin telechaje l kote l ale a. Nou pral chèche fichye l ye a, n ap klike sou li, epi men pwogram nan, n ap fè yon klik dwa sou li. Lè nou fin fè klik dwa a sou li, n ap chèche opsyon sa a, epi n ap klike sou li ki siyifi extrait ici. Lè nou fin klike sou li, n ap kite l sòti fichye yo. La l ap sòti yo. N ap klike sou fichye a ki sòti a, nou wè ki anba. Lè nou fin klike sou li, n ap ouvri l. Kounye a, n ap chèche fichye ki make key la pou nou ka ekstrè l tou. N ap fè yon klik dwa sou li. Epi n ap fè extrait ici. La l gentan sòti. Kounye a, nou pral enstale pwogram nan. N ap klike sou setup la. N ap klike sou sa, n ap kite l mache. Pandan l ap mache a, m ap pwofite di w fichye sa ki make key la nou sot sòti a, se avè l nou pral sèvi pou nou ka aktive pwogram nan lè l fin enstale. Pandansetan, n ap kite pwogram nan mache pou l enstale. Pandan l ap mache a, m ap pwofite envite w pou w abòne ak chanèl lan si w renmen sa k ap fèt la. La n ap klike sou Next. N ap klike sou li ankò. La ankò n ta sipoze klike sou Next jiskaske n fin enstale pwogram nan. Men pa bliye mwen menm m pa fè sa paske m genyen l sou laptop la deja. Donk ou menm w ap jis fè Next, Next jiskaske pwogram nan fin enstale. Mwen m p ap fè sa koz m gen pwogram nan enstale sou laptop la deja. Kounye a m ap fèmen l. N ap fin fèmen l epi n ap tounen nan fichye yo. N ap chèche kote k te make key la, sa n te sòti a, n ap klike sou li. N ap klike sou li epi n ap fè yon klik dwa. N ap kopye l. Lè nou fin kopye l, nou pral tounen sou ekran laptop la. N ap tounen sou escritorio a, n ap chèche pwogram nan, n ap fè yon klik dwa sou li. Epi n ap chèche ubicación l. N ap klike sou li. N ap ouvri l. Epi la n ap fè yon klik dwa ankò. N ap pegar li ki siyifi kole. N ap pegar li. Epi n ap tounen dèyè. La otomatikman pwogram nan gentan aktive, n ka kòmanse travay sou li san pwoblèm. Men pa bliye mwen m pa t fin enstale pwogram pa m nan, ou menm ou dwe fin enstale pwogram pa w la avan w fè demach sa m sot fè a la. Sa te fè m plezi anpil pou m te pot videyo sa a pou ou. Pa bliye abòne ak chanèl lan, kite yon jèm pou nou si w te renmen sa t ap fèt la. E si w te abòne ak chanèl lan deja, m ap pwofite remèsye w anpil paske w ede nou avanse. Tchaw tchaw, n ap wè nan yon lòt videyo.